Bonjour à tous. Koutize yon fi se pa yon bagay ki konplike jan n panse a mesye. Gon pakèt nèg ki toujou santi yo desi lè ke yon fanm rejte yo. Ebyen mesye, m ap fè n konnen ke rezon an se pa ke nou pa jènjan, men se jis ke metòd yo ke nou mal itilize. E se poutèt sa jodi a m pote videyo sa pou nou, 7 erè ke w fè lè w ap koutize yon fi. Avan m lage erè yo, m ap poze nou yon kesyon zanmi m yo. Ki kapital Venezuela? 1, San Juan. 2, Caracas. 3, Santiago. Ou konn repons lan, pa ezite lage l nan kòmantè anba videyo a. Epi nan next videyo ke m ap fè a, m ap just big up tout non ganyan yo. Men 7 erè w fè lè w ap koutize yon fi. Erè nimewo 1, ou met nan tèt ou se sèl fi sa ki egziste. Ou fè de li priyorite w, ou gen je sèlman pou li. Alòske l poko menm asepte renmen avè w. E lè w mande l renmen, si l rejte w, ou gen pwoblèm pou tout vi w. Men mesye, pouki n pa poze tèt nou kesyon, pami tout 4 milya fanm ki egziste sou tè sa, poukisa n kite se yon sèl grenn nan k ap imilye nou oubyen rejte nou? Nimewo 2, ou twò fasil pou li. Mesye, fò n aprann fè valè tèt nou. Paske medam yo menm yo, sa yo renmen, yo renmen nèg kòmsi ki atire rega. Ba l espas, pa anmède l, kite l panse avè w pito, ok. Kite l ba l tan pou l panse avè w. Paske lè sa a, w ap pede anmède fi a, ou vin parèt dezespere. Erè nimewo 3, ou twò janti avèk yo. Mesye, pa okipe medam yo lè ke yo di yo renmen gason ki janti. Depi w twò janti avè yo, y ap jis renmen w, men se kòm zanmi. Ou pa dwe ni twò janti, ni twò mechan avè yo. Paske medam yo menm, yo pa renmen nèg ki twò mou oubyen ki timid. Fòk ou mete w djanm e aji avèk fyète. Erè nimewo 4, ou toujou mete w disponib pou fi sa 24 è sur 24. Imajine w pase tout yon jounen w ap ekri l chak vire tounen. E w konnen byen gon pwovèb ki di w l'excès en tout nuit. So, nenpòt bagay w ap fè nan vi sa, se fè l avèk moderasyon. Paske fanm yo pa renmen nèg ki epav, ok? Fòk yo wè w se yon nèg ki gen okipasyon e ki gen avni l k ap jere. Erè nimewo 5, ou souzestime tèt ou. Gon pakèt nèg dèske yo wè fanm nan bèl anpil, yo toujou met nan tèt yo fanm sa se nèg ki gen anpil kòb yo bezwen. E lè sa a, sa mesye yo fè, yo konn oblije bay fi sa anpil manti, yo di fi a yo gen machin, y ap travay, eksetera. Men, mesye, poukisa, en? Poukisa n ap oblije rabese n konsa? Alòske n konnen verite a yon jou kanmenm l ap devwale. Kanmenm. Si nou wè yon fi n timid, n pè al pale avè l, m gen yon solisyon pou nou, wi. Bòn nouvèl la se ke fanm sa yo, yo pete e yo fè kaka menm jan avèk nou. Nimewo 6, ou poze yo kesyon twò souvan nan yon sèl konvèsasyon. Nou pa nan yon entèwogatwa mezanmi. Nou menm mesye yo, nou gon mòd plede poze fi a kesyon tèlman nou ta renmen konn vi prive moun nan. Dèfwa n al twò lwen menm nan eseye poze de kesyon pètinan tankou èske yo vyèj, èske yo gen mennaj, eksetera. Se de kesyon ke m twouve ki vrèman jenan pou yon fi e ki ka fè m menm kontinye pa ekri avè w ankò. Erè nimewo 7, evite di l li bèl twò souvan. Paske ou pa premye moun k ap di l sa. Li chaje, chaje nèg k ap di l bagay sa. Donk, imajine w pase tout tan w ap di fi a li bèl, li bèl. Sa vin tounen yon sòt de repetisyon, moun nan p ap ka tande sa, e pa sa ou anvi tande. Prefere w pale de lòt bagay tankou avni w, ou ankò lòt bèl pwojè. Se sa ou anvi l tande. Li pa bezwen konnen afè de bote l. E vwala, se deja fen videyo a zanmi yo. Di m ki erè ou rankontre pi souvan pami sa yo. E si ou konn lòt erè tou, pa ezite ekri yo nan kòmantè silvouplè. On fwa ankò, m te trè kontan avèk nou. Si w te renmen videyo a, pa ezite kite yon ti pous ble anba l e pataje l ak fanmi w, zanmi w pou ankouraje m. Bye tout moun, a la semèn pwochèn. Bang bang!